Dat m pa tande sèvitè sa, misye resi rele m la wi. Bondye beni w sèvitè pa m, kòman nou ye? Ah, bon konnen n ap bouje, n ap frape wi la. Monchè aktivite a tout bagay anfòm. Aktivite a tout bagay anfòm, kidonk ou konnen nou nan 41 jou de la mwason an la, le Senyè ap fè gras, ou konprann, le Senyè ap fè gras, anpil nanm ap vini a la repantans, anpil bagay ap fèt nan moman sa la wi, bò kote pa w, kòman sa ye? Ebyen avèk Jezi tout bagay ok, ou konnen n ap bouje. Oh, eskize, eskize, eskize frè, eskize sèvitè. Bondye beni w papa, kòman nèg yo? Anfòm, men ou menm. Men ou wè w frape m. Ou pa fot mwen frè, eskize, eskize. Ou pa t ap chèche w. Men non, ou wè m ap mache, m ak yon telefòn nan zòrèy mwen, m pa wè si w ap vini. Ou ta pase yon ti kras pi lòt bò, ou pa bezwen vin frape m, sèvitè pa. Frè, e pa fot mwen, e pa fot mwen, ou mèt poze, ou mèt poze, e pa fot mwen. Ebyen ok papa. Ebyen Bondye beni w wi frè m. Bondye beni w papa. Bondye beni w, bay sa m ka ba ou kòm gid ou nan lavi w. Ebyen jodi a m ba ou l pou aksepte l kòm mèt ou wi. M remèt ou li frè m, m remèt ou li nan men. M remèt ou li nan men. Bondye beni w papa. Bondye beni w.